Hey, atansyon, ou manke boule limyè wouj. Si w apèn tonbe sou platfòm sa a, abòne, like, epi kòmante. Mwen se Maestro Bill. Kijan w ye? Se yon plezi pou m toujou pataje konesans mwen ansanm avèk ou. Ok? Rete la, paske gen yon sijè enpòtan ke nou pral wè ansanm. Ok? Objektif videyo sa baze sou milyadè. Wi, milyadè. Selon Forbes, gen 5 milyadè ki fè gwo pèd pou ane 2024 la. 5 milyadè sa yo, mwen konnen ou ta renmen konnen kiyès yo ye. Men pou m pa fè videyo an twò long, m ap fè l an 2 moso. M ap prezante w 5 milyadè sa yo e m ap vin di w men konbyen milya de dola yo pèdi pou ane 2024 la. Alò, kòb sa yo pèdi an, fòk mwen di w byen, milyadè sa yo, se de envestisè, se de antreprenè, e ke k al riske, epi malerezman, gen nan kantite lajan ke yo te genyen, ki li diminye paske yo fè pèd nan de envestisman ke yo konn abitye fè. Ok guys, premye milyadè an li se Bernard Arnault, li gen nasyonalite fransè, dezyèm nan se Carlos Helú ki gen nasyonalite meksiken, twazyèm nan se Françoise Bettencourt Meyers e katriyèm nan se Colin Yang, senkyèm nan se Bill Gates. Sa vle di moun sa yo pou ane 2024 la alò yo fè anpil pèd nan fòtin ke yo menm yo te genyen. Ok, n ap vini avèk yon dezyèm pati nan videyo sa pou n kapab di w men kantite lajan moun sa yo pèdi pou ane 2024 la. Ok.